Sa konstitisyon an di. Seksyon EN. Dwa sou pwopriyete. Atik 36. Lalwa rekonèt dwa pwopriyete prive. Li garanti dwa sa a tou. Li bay kijan moun kapab achte, ki fason ou gen dwa jwi byen prive ou, ki bò dwa ou rive sou byen ou. Tou sa, se pou lalwa kapab jwenn mwayen pou li asire wòl sosyal pwopriyete prive dwe genyen, dekwa pou tout moun kapab posede selon mwayen yo. 36 1. Yo gen dwa espwopriye tè yon moun si yo konstate, selon lalwa, se nan avantaj tout moun alawonn l ap fèt. Pou sa, fòk yo peye mèt tè a, oubyen fòk se lajistis ki bay lòd konsiyen tè a nan non mèt li pou valè kòb tè a merite. Yo va fikse valè kòb la dapre deklarasyon moun ki espè nan sa fè. Yo bandonnen premye pwojè ki te fè yo pran tè a, yo va anile espwopriyasyon ki te fèt la. Yo pa gen dwa fè yon lòt pwojè pou ranplase premye a. Jan lalwa di li a, fòk yo remèt mèt tè a tè li san ti pwopriyetè a pa gen okenn lajan l ap remèt. Espwopriye yon tè vini reyèl tout bon vre, se lè pwojè ki te fè yo pran tè a derape. 36 2. Nasyonalize epi sekestre byen mobilye moun pou zafè politik, lalwa defann zak konsa. Yo kapab fè yon moun pèdi dwa lejitim sou pwopriyete li si gen yon jijman tribinal dwa komen rann kont li selon tout dwa. 36 3. Dwa pwopriyete fè gen devwa anvè pwopriyete tou. Yon moun pa gen dwa sèvi ak pwopriyete li yon jan ki kont enterè tout moun alawonn. 36 4. Moun ki gen tè, li fèt pou li travay li, pou li eksplwate li, pou li pwoteje li, sitou kont ewozyon. Lalwa prevwa sanksyon kont moun ki vyole prensip sa yo. 36 5. Pèsonn moun pa kapab pwopriyetè rivaj, lanmè, sous dlo, rivyè, min, karyè. Se pwopriyete piblik Leta bagay sa yo ye. 36 6. Pou moun lib fè rechèch ak eksplwate min, minyè, karyè anba tè a, Leta epi moun yo bay konsesyon an kapab jwenn yon pwofi valab tou. Se lalwa ki fikse tout prensip ak kondisyon pou moun kapab jwi libète sa a. 36 7. Lalwa fikse tout kondisyon pou w sèvi ak yon pwopriyete, osinon pou w eksplwate li. Atik 37. Lalwa fikse tout kondisyon pou tè kapab demanbre ak pou li remanbre ankò, selon plan òganizasyon teritwa a. Tou sa, se pou byen tout kominote konsène yo. Sa dwe fèt nan kad yon refòm agrè. Atik 38. Lalwa la pou li pwoteje pwopriyete syantifik, literè epi atistik. Atik 39. Abitan seksyon kominal yo, se yo an premye ki gen dwa eksplwate tè byen prive Leta ki nan lokalite yo.